Hi guys, so, jan nou ka wè a, nou nan machin, nou prale, actually m sot fè zong mwen, lè fini kounye a m al fè sousi m, m al fè plim zye m. Yes, m al fè plim zye m, m al fè plim zye m. Nou tande? Lè fini m al fè ti sousi mwen. Epi tou, zong mwen gentan fèt. So, nou nan gade kouzen pase. Kouzen fè pase. So, epi nou pral manje tou. Konprann? Nou pral like, nou pral manje ansanm. Yon ti manje tou piti. Nou pral pran breakfast and then, yeah, Christy pral kondi. E pa Christy, Christy pral. Oh, wait, talè, talè. Ou pa konn non? No, because Non, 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 Christy. Non, non, kalme la. Kite sa non, Christy. Yeah, non, non. Anyways, nou pral pran breakfast deyò. So, mwen, li di sa, so fè tout bagay sa, mwen, mwen sèlman. Li menm, li renmen manje anpil, li pa fè anyen menm. Sou ka wè, zong li just fèt tou kout. Li renmen zong kout. Mwen zong mwen, mwen zong mwen vrèman long. M pa renmen mete fo zong, se yon bagay ou ka wè. So guys, Bye bye sa. Sorry si m ap moulen gòm mwen konsa. So, ou pa renmen manje non, men. Ann ale non. So guys, them kids. Yeah. Yeah guys. So, yeah, nou pral fè anpil bagay jodi a. Jodi a, m vrèman. So, rete branche pou nou wè sa m pral fè. Kite m pale non ti fi. Ann al manje, ok. Ok guys. So, lè nou rive n ap moutre w. Ok? Nou gen manje lakay la wi, but nou pa manje, nou pa renmen manje. Nou just pral pran ti breakfast deyò, bagay sa. Nou renmen ti manje fast food nou, bagay sa yo, konprann? Yeah. You know, ti bagay sandwich, ti bagay diri. So, yeah. Nou pa kouri dèyè bagay sa yo. Nou, ti sandwich nou, ti bagay nou. Yeah, nou pral fè ti sòti, paske nou pral fè shopping. Yeah, nou pral shopping. Yeah, nou pral shopping, bagay sa yo. So, guys, ret branche, n ap wè tout ti videyo sa. Bye! Lè nou rive n ap wè. Bye! So, Chrissy pral kòmanse kondi kounya la. So, yeah. Tèt mato pral kòmanse kondi kounya la. Tèt mato nou ye kounya? Yeah. Jodi a, 'cause m mete yon ti kepi nan tèt mwen, li menm li vle met kepi nan tèt li tou. Ti sa tèlman renmen kopye m. So, yeah. Ou ka ale kounya la, chè. E man sa nou ye? Ou ka ale kounya la, chofè. Ki wout n ap fè? Ki wout? W ap fè wout dwat, lè fini. Mi popo. Polis, mete si. M pa pè polis non mwen. Sèlman zam nan m pè. Anyways, Non, fò di si w al nan Greenwood avan m, si nan avan m. Actually, nou prale, it's Glenwood. There's no Nostrand. Oh, Glenwood prale? Yeah, ba, ou tou bezwen sandwich pou manje, bay? Yeah. Ok, ou bezwen sandwich pou manje? Kote nou ka jwenn, w ap jwenn nan Glenwood la, w ap jwenn kote m pral fè plim je m nan. Oh, se pa nan parking. I don't think so. You're not gonna find a parking, but ou ka, men sa w ap fè, antan m ap fè sousi m avèk plim je m, w ap rete nan machin nan. Jan m ak ou te fè a, so w ap tann mwen deyò a. Yeah. Ok? And then, ou vle al manje avan oubyen ou fè sa avan? Yeah, m bezwen al manje avan. Ou vle al manje avan? Alright then, we'll go eat, n ap manje avan. And then, n ap fè sa nou gen pou fè. 'Cause yo pa fèmen bonè, yo fèmen avèk, I think, 6 è ou 7 è. Yeah, so ki bò nou pral manje a? Kote ou vle manje a? Ou anvi sandwich ou menm? Yeah. M nan diet, so, m nan rejim. So, m bezwen desann kò m. Avan m vin lajè peyi a. Ki bò, ou kwè pa p jwenn? Ki bò? Nan zòn sa yo. Zòn sa yo la? M pa renmen kote gen anpil chat, sa vle di chat yo manje. Tate. M pa vire m al la ankò, m al pa lòt bò. You can make, ou ka fè yon U-turn. Ou ka fè yon U-turn. M pa renmen manje lòt bò yo. M di w sa. But at the same time, lòt bò yo gen parking. Ki bò? Si w fè wout sa w ap jwenn parking, but manje yo, m pa twò renmen yo pa pwòp. Nou ka, anben, bò isi, m ap di pa gen? Ki wout m ak ou te fè? He went this way. Epi w di konsa m ap jwenn parking? I'm saying, si w bez, ou al manje dèyè ou di? Pa gen, but, èske w renmen manje yo? Bon, mwen kote m te ka fè w ale. Kote gen bon manje. You want Wendy's? Ou vle al achte Wendy's? You don't want Wendy's. You don't want McDonald's or Popeyes. You just want manje natirèl ki like sandwich. McDonald's. McDonald's. I don't want McDonald's, but yeah, w ap pran McDonald's, mwen m ap pran lòt bagay. Anyways, guys, yeah. Ann ale non. Yeah, but e wout sa m ta just fè. So m poko antre la. Si w vle ale nan, ou ka just fè dwat epi ou al kase kou. Ou pa lòt bò? Yeah. W ap fè yon U-turn, w ap fè aksidan epi tou. U-turn pa vle di w ap fè aksidan. Tèt mato a. Ok. Atansyon, just pa swiv mwen, 'cause si m ap fè videyo. M pa menm play mizik mwen pou m pa gen copyright. Ou pa fè tout videyo a, non? Men, move, li move. Lè m ap kondwi, as you can see, m toujou healthy. So, m ap vire pa lòt bò an. Yeah. Oh, I think they're on vacation or something. So, M ap vire la. You gonna, yeah, left turn. Ou konnen la se yon school zone, so ou pa ka kouri twò vit. M konnen, wi, pitit. Oh, gade kote m kondwi kounya. M ap montre w, m bezwen montre. Oh, non. Oh, li vin fè frèt anndan machin nan. Bye. Si w te ka fè mwen mete seatbelt mwen, manman. Te ka kite m. Because ou wè m poko mete. Ouch, mwen fèk fè zong mwen, men zong mwen ap kase. Non, seatbelt pa difisil, non. I never said it was difficult, but Pale kreyòl. Yeah, guys. No, 'cause kanmenm, video. I'm gonna show you. So, yes, guys. Isi l ap tann toujou. Ap tann manje a, sa pa wè a. Sa se figi Chris. Mwen eseye cheve sa jodi a, because m kòmanse pa renmen. M ap cheve sa jodi a, because li gentan twò pou mwen. So, yeah, guys, m sa pale twò kou. Mwen fè Christy retire cheve sa nan tèt mwen pou mwen, because mwen gen 3 semèn ou 2 semèn. 2 semèn, 3 semèn konsa. I don't know. Yes, guys, so. Aprè, mwen monte nan machin nan, ok? 'Cause mwen sa radote twòp, mwen pale twòp. So, yeah. 245. 45. This way, it's this way. No, it's that way. Oh, oh. Li gentan 2h45, so nou sipoze deplase machin nan avèk 2h45. Epi tou li gentan 2h45, sa vle di la, si nou kite l pou yon segonn, y ap ba nou tikè. E polis sa yo menm pa jwe. Polis sa yo pa jwe. Hold on, I gotta cut machin nan pa. Yo pa ba nou tikè, pa vre? Yeah, yo pa ba nou tikè. So. Ouvè machin nan non tifi. Ha? 245 bon? So, nou bon. Yeah, guys. So, nou antre nan machin nan kounya. Ok, guys. Nou antre nan machin nan kounya. Bon, manje yo dèyè. Nou achte manje pou manman m tou. 'Cause manman m di pou, m te di n ap pot breakfast pou manman m. Ke chak lè nou achte manje pou nou, nou toujou pot ti manje pou manman. Nou toujou pot ti manje pou manman. Bay sa yo. Mete manje yo deyò. Nou pran take out. Just 'cause nou pa vle manman ret lakay la pou kont li. 'Cause nou ankouraje l lakay la. So sa fè nou pa vle. Sa se Christy. Alam ou sone. Pi sa toujou met alam. Jis pou l ka fè yon bagay, oswa pou l peye telefòn li, pou l al manje, pou l peye entènèt, tout bagay sa yo. So yeah guys, se la nou ye. M pa konn si nou ka wè. Se la nou ye. Ok. Vlog la p ap twò long because N ap long 'cause n ap konekte tout videyo ansanm. Yeah, gade bouch ou. Anyways guys, ti moman tou piti ke se konnen, depi n ap kondwi n ap fon ti pale, mwen pa ka filme. Bon, chak lè nou ta fè yon lòt videyo avèk prank, nou pa fè prank tou end up, nou toujou fè la. M pa wè kòman pou m prank ou because First of all, w ap konn lè m prank, e m pa konn kòman pou, like, act. Like, m pa konn kòman pou yo act. Like, pou m ap kriye, pou m ap fè yon pakèt tenten. And m pa konn ki prank m pral pran tou. 'Cause I don't know what it is, but m p ap di anyen, but m ap prank li kanmenm, but m just pa konn ki prank pou m fè. So, si m te ka ba nou email, m ap ba nou email mwen pou nou just text mwen private or nou text mwen sou my Instagram, 'cause Facebook mwen bay prive li ye. So, but, yeah. So, Instagram mwen. Ok? Ou pare pou kondwi, ti matant? Fix your attitude. Si mizik sa fè nou copyright, we gotta give you the world that. Exactly. Nou pa menm ka fè anyen men. Kòman se sa fè sa? So yeah, guys. Kounye a nou ale lakay nou kounye a la. Non, e dlo mache. On mache the one? Pou nou, e pa pou mwen, pou nou tou. 'Cause nou bwè ladan tou. So, nou pral achte dlo pou manman m, epi nou gentan achte manje pou manman m, epi nou menm nou achte manje pou nou tou. M gentan fè sou, m gentan fè, m pa fè sousi m ankò, 'cause manman m di m pa fè l, Nou gen dlo nan frijidè a, paske moun Chinese sa yo, chinwa yo. M ap pale, w ap pale an menm tan. Anyways. Yeah, nou gen dlo lakay la, paske li fè cho, nou gen 2 galon dlo, nou bezwen fè 6 galon. Li pa 2, li 4 galon dlo. Papa m te pote 2, Mako te pote 2. So nou manke 4? Nou gen 4? Yeah. Oh, nou gen 4 galon dlo? So sa nou fè dlo ankò then? Nou still Stop lying. Anyways, nou gen 2 galon dlo, guys. Nou pral achte 4 galon dlo, met sou li pou l fè 6 galon dlo. So pou nou pa bezwen achte dlo pou jounen an ankò. E pa m pa bezwen pou pote galon dlo nan men vin fè men fè l mal. No, guys. Anyway, be careful. Pa pase sa m ap fè a non. E mwen k ap vlog. Yes, mwen k ap vlog. Yes, guys. Kòm ou ka wè, lè m ap kondwi, m pa renmen gade, m toujou rete byen kole. Yeah, si l ap kondwi la, guys, li pa renmen pale. For some reason, li pa renmen pale. So, I mean, m dakò avè l, ou konprann? Mwen agree, m dakò avè l. 'Cause w ap pede pale, pede pale, w ap fatige. E lè w poko fin kondwi tou, e sa. I know you're gonna get mad. Non, pa fè tenten sa, w ap vin di m fatige. No, if you doing that since yesterday. Non, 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 pa aksidan. Non, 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 pa aksidan. W ap tou fè aksidan. That's not something to play with. You see how my dad cries, so don't do that. Se pa yon prank li te ye. Fè sa. Bon, di m pa ka prank ou. Yo vann dlo la tou, wi, nan Dollar General mwen. Sa w fè la? Gen plis parking, 'cause gon parking la, ou ka parking li la. Ki bò? La, ou ka park li la. But then again, mwen m ka pa renmen dlo sa, because dlo sa, m pa konnen gen. Oh no, I don't want to. Yeah, guys. Abone, wi, medam. Mesye dam yo. Yeah, guys, so, si w renmen videyo sa, m ta renmen pou abone a channel la. First of all, abone a channel la. Ba nou on like, pataje li, and then please, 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 kòmantè. Kòmantè? Kòmantè. E la kòmantè yo di. You know what I'm saying? Kòmantè, you know what I'm saying? E kòmantè yo di, wi. Kòmantè, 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 kòmantè. Kòmantè, kòmantè. Mwen pa pale franse, sa fè sa. I was trying to. M pale franse. E nou youn nan k ap desann, nou tout ale k ap desann. Nou youn pou desann, e mwen menm m pa vle desann. That's the whole thing. So guys, yeah, ban m montre nou kote m prale a. Hold on. M pral montre nou ki kote m prale a. Sa se ti tèt mato nou an. Ki renmen kondwi. Ouh, guys, men m fè m mal. Videyo a te ka pi long, but men m fè m mal. M konnen ke nou wè twòp vlog, nou ta renmen wè plis bagay. Nou ta renmen wè, like, prank. But fòk konnen sa, nou toujou ansanm. E pa toujou, nou pa toujou ansanm, non. But pou m ta prank li lakay la, kòman m ta fè prank li? M achte si m nan chanm nan, l ap vin nan chanm nan. Nan salon, li pral nan salon. Ki kote m ta prank li? So fò nou ede m, guys. M abitye a bagay sa. M pa mwen ki pral oubyen m ta prank li pou bagay. Tout kote w ye toujou la, so. That's the whole thing. Ok, si m soti, gen lè m fè soti pou kont mwen. But, kote mwen, kòman mwen fè prank li? A telefòn, m bezwen pou nou wè, lè m prank li pou nou wè reyaksyon. Ok, guys? That's a good lighting though. Ooh, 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 ooh. Alafen, nou ka pake ni ba fò nou peye. Just 25 cents. That's a whole lot of. Yeah, but kwè, nou pa pran tout tan sa. Yeah, guys. So, sa nou al achte? Nou achte dlo? Nou ka achte sa biwon tou because li fè vrèman, vrèman cho. That's a good lighting, by the way. Nou ka al achte dlo tou because li vrèman, vrèman, vrèman fè cho. So, lè gen sa biwon anndan, m gen ti nyès mwen, li renmen bwè l, epi mwen menm tou, m se youn nan timoun piti yo ki renmen bwè sa biwon. Yeah. Yeah, guys. Lè mwen nan gym. Bon, m leve bonè maten, m leve a 8 è. M abitye leve avèk midi, 1 è. M grangou. Sa lè w gen manman lakay ou? M pa grangou. Sa k bò bouch ou la? M t ap manje. I hate lè w gon bagay la. A ti balon vant mwen. Ou toujou ap pale de ti balon vant ou menm. Fò m fè yon diet wi men. M santi m twò gwo. Gade gwosè bibit mwen. Bibit. Mwen se grèf sa la, jodi a la, pou m mete l atè. M ap mete grèf sa pito lè fredi because, why? Because li chalè, imajine gade longè grèf la, so li fè m vrèman, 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 vrèman cho. Mwen renmen ti bout grèf, e pa pou ti bout grèf, mwen renmen like grèf rive la, m curly, mwen renmen like curly hair. M pa renmen like cheve ki dwat, dwat, dwat yo. Menm moun ki renmen cheve dwat la, m pa renmen twò cheve dwat, 'cause m pa, m kwè, like, m pa twò kwè li fè figi m byen. And then tout moun renmen figi m, lè m mete, I mean, curly hair. So, yeah, guys. Gade sousi m, mezanmi. Leve avèk midi, 1 è. M grangou. Sa lè w gen manman lakay ou? M pa grangou. Sa k bò bouch ou la? M t ap manje. I hate lè w gon bagay la. A ti balon vant mwen. Ou toujou ap pale de ti balon vant ou menm. Fò m fè yon diet wi men. M santi m twò gwo. Gade gwosè bibit mwen. Bibit. Mwen se grèf sa la, jodi a la, pou m mete l atè. M ap mete grèf sa pito lè fredi because, why? Because li chalè, imajine gade longè grèf la, so li fè m vrèman, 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 vrèman cho. Mwen renmen ti bout grèf, e pa pou ti bout grèf, mwen renmen like grèf rive la, m curly, mwen renmen like curly hair. M pa renmen like cheve ki dwat, dwat, dwat yo. Menm moun ki renmen cheve dwat la, m pa renmen twò cheve dwat, 'cause m pa, m kwè, like, m pa twò kwè li fè figi m byen. And then tout moun renmen figi m, lè m mete, I mean, curly hair. So, yeah, guys. Gade sousi m, mezanmi. E m pa fè l paske m ap tann li grandi, 'cause moun chinwa sa yo pa cheve. Yeah. Ou pral tire cheve a mwen jodi a, pa vre? Ou pral tire cheve a mwen jodi a? Wi, mademoiselle. E l ap tire cheve la, pa cheve. Yeah. Ou pral tire cheve a mwen jodi a, pa vre? Ou pral tire cheve a mwen jodi a? Wi, mademoiselle. E l ap tire cheve la jodi a pou mwen. Nou pral fè yon bèl ti cleanage anndan chanm nan. Fò nou clean chanm nan. Bagay sa yo. Yeah, m pral tire grèf sa. Ok, tou, fèmen videyo. Mèsi dèske w te pran ti tan pou te gade videyo sa la. Yeah. Lè fini. Yeah, guys. An fè prank mwen, an konnen pa nou pèdi, apre ti vlog la nou just, Nan, 'cause menm lè nou prank mwen, yo p ap ka wè reyaksyon mwen, ke nou prank mwen. Bon, y ap wè reyaksyon nan telefòn nan. Nan ki telefòn? Kòman l ap pale, like, vwa. Like FaceTime? Fò n ta FaceTime mom. But mom, lè l ap FaceTime, li kenbe telefòn nan nan figi l twò pre. Non, vwa li, lè l pou jan l ap pale, m te ka fè l. Kasa, I don't know. Actually, my nails look nice. Zong mwen twò. M pa kwè sa e copyright. Yeah, guys, kounya n ap fèmen videyo a, guys, paske, Mèsi dèske w te pran ti tan pou te gade ti videyo sa la. M ap pale ti fi epi tou. Yeah, li, ti fi sa, men kòman l ye, paske l grangou, so fò l al manje, so, n ap di guys. Ti videyo sa, nan lòt videyo. So, lòt videyo se yon prank li ye, bla, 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 you know. Yeah, lòt videyo a, guys, m swete se yon prank l ap ye. M konnen ke Guys, m konnen n ap tann yon prank, but m swete lòt videyo a li ka yon prank, ok, guys? Mwen santi m byen lè w touche m. So, guys, yeah, nou pral achte dlo a. And then n a wè yon lòt jou. Petèt se yon prank, challenge, story time. Ou konprann? So, yeah, guys, n ap di tout moun, n ap di tout moun ki te pran tan ki pou gade ti videyo sa. Mèsi anpil, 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 anpil. Mèsi tout moun ki te pran tan pou gade videyo a, ki pou like, ki pou kòmante, ki pou pataje videyo a. Nou vrèman apresye w. Imajine w, li gentan pase 500. Nou vrèman kontan. Nou vrèman, vrèman kontan sa. Nou nan wout pou 1000. E m pa ka tann pou 1000 la, 'cause giveaway la pral fèt. So yeah, guys, nou pral kounya. 'Cause m gentan fè m mal, and then fò m al lakay la tou pou manje a pa vin, pou bagay la pa frèt. Nou nan jwenn mwen. Anyways, alright. Bye guys. Si nou renmen jan ti fi sa pale anpil, ba li yon Li di m pale twòp. I don't know why, but m pa pale twòp. Si nou renmen jan li pale anpil, ba li yon 700 abone. Si nou pa renmen, ba li 800 abone. Ba li 800 abone. Ou smart. Anyways.